ou fè kòb la, ki kòb ke w genyen, kote yo sòti, èske ou ka jistifye? Ok, ok. Wi. E pa egzanp, kote e m ka jistifye tout sa yo. Sa vle di ke kounye a se kisa DCPJ de Greg, e mwen ka jistifye tout sa yo devan yon tribinal. Ok? E kou ou konnen l, e avoka mwen sou kesyon an, se sa k fè ou pa ka jwenn yon Guerrier Henry voukap voukap. Men ou pral jwenn yon Guerrier Henry la kounye a, ki pral pale de jenèz kesyon an. Ok? E Garry Conille rive premye minis, mwen kwè ke se an jen 2024. Garry Conille, ke m te toujou gen dyalòg avè l, kominike avèk li, Garry Conille kòmanse fè de twa kontak ansanm avèk nou ki vin pèmèt ke nou devlope de relasyon, e mwen menm avèk Garry Conille. Kan Garry Conille enfòme m ke l fè chwa de Rameau Normil, m di, a, monchè, je ne sais pas, est-ce que vous souhaiteriez avoir un conseil sur Rameau Normil? Je suppose que j'ai pas le bon choix. Paske Rameau Normil fèk sot echwe la nan lapolis an 2019-2020. Mesye Normil a son arrivée également, li rele m plizyè fwa nan telefòn, e yon fwa m leve nan dòmi m wè nenpòt 7 apèl de mesye Normil, e m pa konn sa k fè m pa t tounen apèl yo, m pa retounen apèl yo. Epi grenn fwa ankò l rele m, m pale avèk li, l eksplike m ke dan ak lang konn mòde, eksetera, sof ke mwen di l, Mesye Normil, pèsonèlman ou konn pozisyon m deja, ou te konn pozisyon m deja an 2020, e ou konn pozisyon m jodi a, kòm jounalis, e j'observe, m ap obsève aksyon tout sa w ap fè yo. Il a insisté à maintes reprises pou l rankontre ansanm avèk mwen, li mande direktè, li mande komisè divizyonè Delin Boyer, m site non, pou Delin Boyer planifye yon rankont paske fò l rankontre avè m kanmenm. Paske, anfèt, m sipoze ke misye te bezwen de jounalis pou kapab ba l bakòp, eksetera. Mwen menm, Telfort, an matyè de sekirite, m pa nan afè zanmitay a pèsòn. Je suis conscient qu'une erreur politique ka pase e ke ou pa fòseman viktim. Men lè w nèg se direktè polis ou ye, chak aksyon w ap poze, li genyen de konsekans sou lavi de moun. Sa vle di ke, sa vle di ke, mwen menm jodi a, kòm sitwayen, e mwen gon jan mwen konprann kesyon yo. Mwen gon jan mwen wè reyalite nan peyi a. Jan tou mwen di tèt mwen, m pa kapab deside gen moun kowòm san ke pa gen anyen kòm rezilta k ap bay. Nan sans sa a, mwen pran desizyon pou ke mwen pa kolabore avèk moun ki genyen gwo responsablite, youn nan responsablite yo se sekirize mwen menm, sekirize fanmi m. Men Rameau te toujou swete ke mwen, kòmsi, m pa ka konfime pou ou la si gen de jounalis ki nan estrikti misye oubyen k ap ba l bakòp, eksetera. Men mwen menm mwen te jije ke tout sa misye ap mande m kòmsi pou m rankontre l e ot, m di non. Men j'ai été toujours critique face à mesye Normil. Dayè Telfort, ou se jounalis, ou nan peyi a, rezilta yo la. Telfort, èske w wè rezilta yo lapolis la? Èske w viv yo Telfort?